Mwen raple lè m te vin sou TikTok, m te fè yon videyo, m te di nou m te sere m avèk yon nèg Sendomeng. M fè 7 an avè l, li te vin wè m, li pa t wè m, m vin pa t prezante fanm ni ankò. Koz li te vin jwenn yon fanm Etazini t ap ede l, li t ale avè l. Avèk letan m vin jwenn yon moun sou TikTok la k ap koze avè m, m pa t vle nan anyen avèk dyaspora. Men m wè l te vle kenbe men avè m, li vin ede m. Djouly m pa mande mal pou ou, mwen m depi yon moun fèmen nan lari w ap mache, machin gen pou l kraze w. M prezante w moun ou vin lakay mwen, m a nèg mwen. M te panse swadizan e kouzen m ou te, kouzin m ou te, ou te nan konyen avèk kouzen m. Pa bliye avèk kouzen m ou te nan konyen, sa t fè m te ka ouvè pòt lakay mwen ba ou, mwen menm m pa t janm konn nan afè a moun. Ou pa pè, ou antre lakay la ou bay misye anpil tripotay sou mwen. Lè m gade m w ap fè tiktok ou w ap fè sesi avèk videyo mizik li. M panse w t ap fè l pou te ban m kouraj, pou te ede mari m avanse ak karyè l. E tande m tande misye fè 2 fwa l ap vin Sendomeng ou avè l ou nan konyen avè l Johnny. Ou m tande w nan konyen avè l. Lè w vin lakay mwen ou wè m ap viv nan 3 chanm a kouche pou kò m. Kay mwen peye tout afè m peye, gwo kè vin pou ou pase pa anba w ba l tripotay sou mwen w pran l. E mache w ap mache wè anpil moun di vin gad m fè videyo, e pou m t al Ayiti m fè bouda w pouri. Ou wè m pa fè bouda w pouri m konnen gon Bondye nan syèl la. Videyo sa m fè a, m pa fè l paske m pè w, se paske w bloke m sou WhatsApp ou tèlman konn sa w fè a. Epi w ap mache di w pran nèg ou pran nèg o e atis ou ye. M pa konn kisa w fè nan game nan w atis, m pa konn sa k atis. M bezwen se konnen si se Rutshelle oubyen si se Bedjine ou ye. Ou vin vava ou kanpe dan ou di atis ou ye. Ban m di w, m pa vin joure pou nèg. Ou ka, yon nèg ka ale jodi a nan vi m, demen m ap jwenn yon lòt. Sèl sa m ap di w Djouly, e mache w ap mache. Ou pa konn sa k rele zanmi e sanwont ou ye. W ap mete rès rad mwen, w ap mete tout afè m. Kounye a pou w pa pè, ou pa wè moun pou w pran. Se nèg mwen w vin pran. M pa kriye poutèt nèg la, misye mèt ale jodi a m ap jwenn yon lòt. Depi lè m te wè w kòmanse ap fè videyo, fè pòs gouye sou mizik li a, m te gentan wè w te renmen l. Lè w rive lakay mwen, anvan lè w rive lakay mwen, gen kèk bagay ou wè. Depi nan kòmansman, manman m te kòmanse ede m fè yo wi. E pa misye te konn fè tout. W ale w al ba l anpil tripotay. Pafwa lè nou konn sòti, n al nan pwogram, w al ba anpil tripotay. E ou pa ka di m se grenn nan moun ki konn zanmi avè m, m pa t konn nan mache nan fè krèy avè w. Paske e bouzon e lè w konn ap mache, on fanm sòt ou ye, on fanm sòt ou ye, on soumoun ou ye, lè w konn ap mache avèk, ap kraze avèk tout dyaspora, m pa t konn avè w. E m te respekte tèt mwen, m te respekte nonm. Sa w fè a Djoul, ou gen pou peye sa kanmenm. Ou gen pou.